Ok, nou 5 sou 5 la. Ok, n ap kite w prezante w ba moun yo. Moun yo deja konnen kiyès ou ye, but n ap kite w prezante w bay moun yo avan nou antre nan detay yo. Ebyen, non pa m se Michel Bertrand. M se yon pwodisè ki frape sou non Chizo Beats. Chizo Beats. Men m also, e mwen ki manager Fireboy. Ok. Bon, sa kòmanse resaman. Men konesans mwen avèk misye, se yon ridem ke m gen ki rele Kari Fleva. Misye se youn nan atis jisteman ki patisipe sou ridem nan. E se youn nan mizik ki te gen anpil buzz tou. Ok. Donk se konsa nou vin klike, nou konekte, epi bon, m ap fè travay la depi an 2002. Ok. Byen antandi, si yon nèg ou te nan rap kreyòl, te ka konnen m lè m te an Ayiti sou non Black Cash. Black Cash, non sa di m yon bagay wi. M te konn ap pwodui nan Planèt Kreyòl nan studio Sainte Cécile. Ok, ok. E m kite Ayiti an 2011. Epi depi lò, m plis ap frape sou entènasyonal avèk atis afriken, I mean, Jamaican, paske afro se yon vibe m ap frape ladan depi an 2011, se kounye an petèt m wè rès monn nan vin dekouvri l kounye an, ou konprann? Ok. Alright, kounye a la, an nou antre dans les détails pou nou, a savwa sa nou konnen ki ti ensidan ki te pase, nou espere ke tout bagay rezoud, a savwa cover Fireboy te fè sou mizik Rest in Peace Roody Roodboy la, ki te malerezman, ki te retire sou lèzond, sou YouTube sitou, a plizyè repriz. Èske sa rezoud? Wi, I mean, byen antandi, tout bagay se yon kesyon de kominikasyon. Lè misye t ap fè cover, ou konnen avan tou fò outreach, fò w rele atis ki fè mizik lan, pou w eseye antre an kontak avè l. M konnen misye eseye an kontak avèk Roody Roodboy plizyè fwa, e m pral di w poukisa. Nou konnen Roody Roodboy management li se Narcisse Management, bon si m di w jodi a la m konn sou ki email management lan oubyen Gwo Bout Music Empire. So nèg yo pa vrèman gon reprezantasyon pou ta di ke w ka konn a kiyès pou al pale, yo pa gon email espesyal, yo pa gon website, yo pa gen anyen. So sa vle di ke si w bezwen kominike avèk misye, nou pa t konnen ke se avèk sou email Roody ki ekri Roody Roodboy Booking nan kote y ap pral pale avèk misye oubyen Roody Roodboy whatever 101 10 10 10 11 lan ke nèg yo genyen an. Sa vle di ke premye djòb misye li menm, piske l di m li te an kontak avèk Roody Roodboy pèsonèlman, li gen nimewo misye, oubyen m pa konnen sou account misye, li te fè demach la. Lè misye di m li pral release mizik lan, m di misye, si w pa ka jwenn atis lan, se yon bagay byen senp li ye, ou pa bezwen otorizasyon nan men atis la pou fè yon cover non. Se yon bagay yo rele mechanical license, ok, pou aplike pou li, ki pral pèmèt ou bay sa yo rele yon mechanical fee. Epi yon fwa ke w fè sa la, ou klè la. Ou gen dwa release mizik ou la san pwoblèm. But nou konnen piblik ayisyen an se yon piblik ki renmen zen. M di misye, pito w fè yon public announcement, ou konprann? Fè sa yo rele yon public announcement kote ou gen dwa voye yon avangou nan medya pou anonse ke w pral fè remix yon mizik oubyen w pral fè cover yon mizik, se sa yo rele yon public announcement. Men m panse se sa misye te fè lè l voye l nan Pimp News avèk Vibe Kreyòl. Monchè, lè bagay la dejenere nan men nou, nou pa konnen paske si w al gade videyo sa, misye fè entwodiksyon an klèman, misye di w rest in peace Roody Roodboy, men vèsyon pa m nan Fireboy. Ok. Men ou vin tande tout kalite pawòl anpil, m tande Ayisyen ap vin di, mon Jamayiken ki vòlè mizik Roody Roodboy, men Roody Roodboy vòlè mizik sa, se sou Jamayiken sa. Lè misye vin rele m, m di misye, monchè, fon kominikasyon, I mean, sou youn nan post sa ou gen deyò a la, just fon tèks kote ke w klarifye, epi Roody Roodboy te reponn misye, m di misye, men kijan sa rele social media a fonksyone, frè. Ou kreye sa rele yon buzz feed. Une fwa ke w kreye buzz feed, nobody cares about the truth when the lie is more entertaining. Ki vle di ke moun yo la, yo plis kwè nan sa k ba yo sansasyon, gen la se manti a, gen la pa pawòl ki vrè a. Ou konprann sa m di w la, se sa k fè buzz la. Depi w anfòm avèk Roody Roodboy, nou pale, okontrè m kwè m te gon tèks m wè kote Roody Roodboy ap eksplike moun yo, o nèg sa, se nèg ki pase mizè nan gwoup ke l te ye avè l, bagay sa yo la, se kankou frè l li ye. M di misye poze, kite moun yo pale, paske se sa k pral fè sa rele media sensation nan. But ou vin konn tout devyasyon ki gen ladan l, bagay sa yo la. Antretan, nou menm, n ap eseye, nou gentan fè demach legal nou. Mizik nou, videyo a, lè n ap lage videyo a, videyo a te lage antanke yon cover. Mizik nou anrejistre, copyright antanke cover. Nou gen sa rele exclusivity, e gon bagay yo rele certificat d'exclusivité lè w poste yon videyo, ok, si w itilize yon media. Mwen, nou itilize yon konpani yo rele Vidya ki pou manage videyo a pou nou, pou nou pa t gen pwoblèm jisteman. Ok. Teknikalite t vin gen nan istwa a, se ke Lè m di Faya nou release li avèk Vidya, ou konn atis, san misye cho, misye gen account, misye gen YouTube subscribe, account YouTube li a, ki se channel li an. Misye potko verified antanke atis, paske demach sa fò nou te fè l pou li. Men pou m te fè l pou misye, fòk misye gon videyo ofisyèl ke l te lage sou account li. Misye pa fè sa, li poste videyo a. Pandansetan, videyo a nan men Vidya tou, Vidya pral poste videyo a. So, lè nèg yo strike, premye strike yo bay la, se videyo pa misye a yo strike. Une fwa ke yo strike videyo misye an sou paj li, misye pa t verified, li vin pase kankou se yon copyright infringement li ye, nan sans ke misye pran videyo Narcisse, ki se videyo Roody Roodboy, epi l lage l sou paj li san otorizasyon. Se sa videyo a te ye. Paske si se te nan audio a l te ye, Roody, YouTube pa t ap retire videyo a. Li t ap just mute audio a, l fini a sa. Kounye an, lè bagay sa fèt, nou tcheke Vidya kounye an la pou n esplike Vidya sitiyasyon an. Vidya di, enben li menm, misye te ba l yon strike tou. But piske te gon strike ki fèt sou account atis lan, misye poko verified, li pa ka reposte videyo a li menm. Sa vle di l pran strike la tou li menm. Men, tout demach pou videyo a, se pa nou menm ki fè l. Tout copyright ki fèt, okontrè la, sa moun yo pa t konnen. Mwen menm, menm jan w wè Roody Roodboy te nan menm gwoup avèk Fireboy la, mwen menm avèk Narcisse Fièvre ki se manager Roody Roodboy, nou byen depi lontan, byen avan mizik. M ap pale w depi avan misye te manager Roody Roodboy. So, lè m rele misye, m di misye, ou konn sa k pase, gon strike ki fèt la, nou bay yon konpani manage li. Konpani an pran 35% nan proceeds nou, nan videyo a. Kounye an la, mwen menm, nou fè yon envestisman ke nou fè, m pa pral nan batay avè w, kijan w vle fè l? Ou vle m ba w 40%, oubyen w vle m ba w 50% de proceeds pa nou an nou menm? Paske pa konpani, pa sa nèg la pran li menm, li pran l nèt, nou pa gen anyen nou ka retire ladan l. Se 65 pa m nan ki rete kounye an pou m separe avè w, n ap fè l 50%. Le pourquoi, market sa ke misye genyen an la, pandan m ap pale avè w lan la, se pa market sa nou enterese, nou pa t enterese nan market afriken an. Mizik sa, lè nou lage l avèk Vidya, se yon videyo ki pral disponib sou BET J, li pral disponib sou MTV J, li pral disponib sou yon pakèt lòt medya, ke Ayisyen pa menm okipe, li gentan ap, bon, li sipoze poste sou Vevo, ok, avèk license sa yo ke nou te voye bay misye an. Sa m fè kounye an, une fwa ke misye dakò avè m, se konsa nou vle fè tranzaksyon an, m voye sètifika d'exclusivité a bay misye. Anplis tou, m fon non, m fon lawyer, ki se Rocket Lawyer, yon ofis pou sa menm, voye yon notis copyright bay misye, pou montre misye ke se pa sèlman n ap pale nan bouch non, nou anrejistre afè nou la, epi men notis lan, avèk yon pòsyon aplike sou non Roody Roodboy, ki se, bon, se lè sa m vin konnen misye rele Petuel, non Petuel Dauphin, oubyen Roody ou Petuel Dauphin, sa vle di ke tout sa gentan fèt. Tout sa k vin fèt la, se yon kesyon de mank de kominikasyon, paske mwen menm, antretan, m pa t manager Fireboy. M te yon zanmi misye, m bay misye kèk direktiv, men lè m wè bagay la ap eskalade la, epi m wè se mank de konesans, nèg yo pa konn ki papye ki pou vin fèt, paske bagay la ap fèt an gwo ponyèt la, kankou jan Ayisyen renmen fè l lan la, monchè, m pa t ba w otorizasyon, bagay konsa, se mechanical license lan pou aplike pou li, e yon fwa ke w voye l ou copyright mizik ou la, avèk non-exclusivity rights, sa vle di ke gon pòsyon nan rights yo kale pou Roody Roodboy, paske misye konpozè mizik lan. Men, an menm tan tou, m ap di w sa k te fè n pran ti tan. Lè m parèt, Fireboy te deja ap avanse nan domèn nan. Men m di misye, Fire, si y ap pede akize misye left and right de vòlè mizik, ann nou fè yon atansyon, paske m konnen tou, kominote ayisyèn nan gen sa pou defo, al tande mizik afriken, al tande lòt bòz lòt kote, fè ti varyasyon pa nou nan enstrimantal moun yo la, fè ti chanjman pa nou, epi nou vin fè adaptasyon pa nou, san nou pa mande otorizasyon. M di misye, ban m fè yon ti rechèch plis apwofondi, m ap peye yon ti kòb anplis, pou nou make sure ke m pa fin clear li avèk misye, epi pi devan la, m wè yon lòt towo parèt la, l di, mesye, mizik la, e mwen ki te sòti l la o Gana, e mwen ki te sòti l la Zimbabwe, e mwen ki te sòti l tèl kote, m retire ni pa w la, ni pa misye an. Ok. Ou konprann? Men tout sa yo te gentan klè, nou voye tout papye nou ale, nou fè sètifika d'exclusivité nou deja, nou fè, nou aplike pou mechanical license nou ki pral pèmèt nou jisteman release li sou digital platform yo, e si w kounye an w al gade la, w ap wè misye gen 2 mizik la ki disponib sou, ki disponib sou Spotify. Yeah, mwen gen, gen Ayumi Love la. Yeah, yeah. Yo tou lè 2 disponib sou Spotify kounye an la. Ok. E m fè espre m itilize menm, ok, medya misye itilize a, TuneCore, pou l pa di ke m pase pa DistroKid, oubyen m pase la, paske m voye tout enfòmasyon yo ba yo. E se sa fè y arive clear release lan. Sa pran nou 3 semèn, yon bagay ki konn pran 2 jou, 3 jou, 48 èdtan aprè, sa pran nou 3 semèn avan jisteman ke nèg yo aksepte lage mizik la. Ok, so, kounye a la, sa vle di, tout bagay gentan klarifye la, kounye a. Tout bagay klarifye. Men le pwoblèm ki vin rive, jan m di w lan, le fèt ke nou bay Vidya manage videyo a pou nou, nou vin pa gen kontwòl videyo a ankò. Paske nou chèche yon management pou li. Kounye a la, nou vin konnen ke Vidya di se oubyen l reposte videyo a, si nou vle l disponib kounye a, oubyen nou tann strike la ekspire, paske avèk tout enfòmasyon sa yo ke nou voye bay YouTube, YouTube mete yon deadline kounye a sou strike la. Strike la m kwè sipoze ekspire an avril lan la. Sa vle di misye di l nou ta gen enterè kite strike la ekspire, paske si n al reposte yon lòt videyo, te gen streams ki te kòmanse monte, I mean, views ki te kòmanse monte sou videyo a. Plis, nou fon sa rele, nou te bay nèg yo otorizasyon pou yo run ads. Paske se konsa ou fè kòb sou videyo YouTube vre. Se pa 1 milyon, 5 milyon, 15 milyon moun k al gade w ki fè kòb la. Se ads k ap run. Nèg sa yo gen posibilite sa pou nou te fè yon seri de konpani run ads. Sa vle di konpani sa yo deja jisteman sou videyo sa, ou pa ka al poste yon lòt epi pou al fè demach lan ankò. Sa vle di nèg yo di nou kite strike la ekspire, e otomatikman ke strike la ekspire, videyo a ap oblije, ap disponib la sou YouTube. Ok, kounye a la, so, ki plan ke nou genyen, ki plan de batay ke nou genyen, pandan n ap tann lòt strike la ekspire, ki plan ke nou genyen pou apre strike la ekspire? Bon, bon antandi, Rest in Peace la se yon cover li ye. M gen, paske moun yo genlè, m pa vle moun yo al rezime Fireboy, paske sonje m di w sa, misye patisipe sou yon pwojè m ki rele Cari Flavor Riddim. Yeah, m tande riddim sa, te gen anpil Ok, ki gen 19 atis aktyèlman la ki gentan anrejistre. Te gen Jimmy Woff, Fireboy, epi anpil lòt atis ke m konnen. Sa se nèg nou te priyorize paske Jimmy Woff, m travay ak misye depi lè l nan Trippin' Life. Pwodui albòm pou mizik avèk Trippin' Life, kanaval avèk Trippin' Life. Sa m se yon nèg m ap frape, m di w depi se Sent Sesil Studio. Depi w pale m de Sent Sesil, m konnen se yon ansyen w ye, yon ansyen. Ou konprann? A di m fè kanaval avèk youn nan de kanaval avèk Pastè Blaze. Sa vle di se e mwen te konn ap fè beat anba a menm, kòmsi ke kèlkeswa stil ou te vin avè l la, depi se pwogramasyon m te la. But, lè misye di m Jimmy Woff, m te gentan konn Jimmy Woff. Nèg ki vin avèk nèg yo, se yon patnè yo rele Chick Simon. Chick Simon li menm, mwen konn misye pa rapò a Narcisse, paske an 2014, lè manager Roody Roodboy, misye te manager True Rasta, misye te tcheke m sou yon pwojè nèg yo t ap fè. Sa vle di ke mwen menm se yon nèg, m te menm enstrimantal mwen te fè pou nèg sa yo. Se konsa m vin konn Chick Simon. But istwa enstrimantal sa ki fè Cari Flavor a, jisteman, ki pral deboute sou mwen menm ki vin rankontre avèk Fireboy la, se jisteman son, w ap wè l gon ti koulè zouk. Sa vle di ke se sa nou t ap priyorize. Se te makèt zouk la, jan m te di w la, m t ap priyorize, dancehall matiniken an. Men malerezman, deal ke m t ap fè a pa pase. Li vin tonbe nan men Chick Simon, misye mete nèg yo. But mwen menm m pral di w yon bagay, lè m lage mizik sa, lè m ap gade sa rele algorit mwen. M vin remake ke moun yo gon afinite, sitou etranje, nèg afriken, jamayiken, yo gon afinite pou Fireboy. Kounye a m vin di, èske se slang misye genyen an la, patwa misye devlope a? Paske w ap wè lè nou lage mizik, menm lè nou lage Rest in Peace la, lè misye wè moun yo bloke avè l, tout moun yo te gon baryè lengwistik, paske pou sa moun yo abitye avèk slang jamayiken an, alòske misye se yon slang afriken ke misye ba ou li menm nan pa l la. Lè misye vin fè l kounye an, moun yo pa konprann, w ap wè nou te vin fè yon ti videyo ki gen tèks la k ap woule bagay sa yo. But, lè bagay la vin fèt, ou konnen YouTube, depi yo ba w yon copyright infringement, e sa fè m di w bagay la pa t yon bagay senp, paske depi, si nèg la te just strike videyo a, li ba w copyright infringement, copyright infringement se kankou yon bagay, se kankou se yon bagay ki pinisab pa lalwa. Se yon mizik yon nèg ou vòlè, ou pa t gen otorizasyon pou li, se kankou se yon krim ke l ye. Sa vle di bagay la pa ta ka rezoud nan telefòn. M te oblije pran lawyer, m te oblije pran tout bagay pou non sèlman pou n pwouve papye nou la, men pou n prevent ke bagay sa pa fèt ankò. Paske tout nèg medya wè ke menm ou menm si w ta vle pibliye l sou Face, sou paj Facebook ou, avan w pibliye l, m gon disclosure m oblije voye ba ou. Ou pa ka pibliye videyo sa, si w pa mete disclosure sa anba l. Paske si w pa mete disclosure sa anba l, konpani ke m rele Vidya, ke m bay manage videyo a pou mwen, li menm li gen dwa retire videyo a sou paj ou a. Ok. So, bagay yo anpil. Yeah, e m fè yon bagay tou, paske m konnen se vagabondaj ki gen, m di vagabondaj gen dwa fèt nan lòt, sou lòt kan tou. Paske m pa vle moun yo vin pran strike la kankou se yon jwèt li ye epi tout moun ap frape. Menm videyo a nou, menm senaryo a nou copyright. Ok. Paske si yon nèg mete pa m nan deyò, ou mete pa m nan atè, E m konnen gen plizyè vèsyon Rest in Peace deyò a la a tou. Yo, se pa non an vin annuiye, petèt paske l gon koulè entènasyonal li menm. Men plen lòt videyo, m wè plizyè lòt bagay deyò a la sou YouTube la, plizyè entèpretasyon, plizyè cover. Ou konprann? Menm senaryo pa nou an, nou copyright. E m ap ba w sa la mwen menm. M pa bezwen konnen kisa k t ap pase nan tèt yon nèg. Depi m wè gen omwen yon 15 segonn nan videyo la la ki sanble 15 segonn nan pa m nan la, mwen menm m ap fè mete l atè. Sa vle di, ou pran kou, ou pran kou, kounye a ou anraje la, ou mande anraje. Non, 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 non. Si yon nèg ou genyen vin monte sou mwen la, patizan, se pa yon nèg k ap fè, mwen menm, m te di Faya sa, mwen m pa fonksyone nan makèt ayisyen ankò depi kèk tan, poukisa? Paske m pa kwè nan al chita, lè m bezwen fè yon videyo, pou m gen 12 sponsor kanpe devan m la, epi aprè sa m ap wè 12 sponsor liste. Ou p ap ka voye yon videyo konsa nan kenn gwo chanèl entènasyonal, paske yo p ap pase l. Yo pral mande w ki moun sa yo la, ki moun brand. Si w gen yon mayo Nike sou ou lè w mete l nan yon videyo, yo blo l. Ok. Poutèt paske yo di w w ap reprezante yon brand. So m pa benyen di w la w ap pale de yon bagay. Se pa makèt sa n ap chèche, se pa estrateji sa n ap fè. Men an menm tan tou, m konnen yo gen yon kilti anba a la, lè w fè yon bagay, li bon pou yo kouri vin refè l. Mwen menm m ap ba w yon egzanp byen senp. Nou sonje nan fim Prince à New York la, lè wa a met pye l deyò, soulye a parèt la, epi l montre w soulye a avan l sòti nan limouzin nan la. Konbyen moun ki te fè bagay sa nan videyo yon epòk? Ke se djakout mizik, ke se, ebyen se sa bagay. Lè w gen bagay stil bagay senaryo sa, ou gen dwa copyright yo tou pou pa kite ankenn nèg vin pran, omwen, paske yo pral chèche pati ki pi rèd nan videyo a pou yo pouse l. Ou pral tande gen plis entèpretasyon ki fèt. Men an menm tan tou, m te di Faya, e rest in peace lan se yon buzz nou t ap chèche, se yon, se kankou m ta di w la, nou te vle prezante tèt nou sou makèt ayisyen an, e misye te gen dwa pran nenpòt ki gwo atis k ap mennen, m pa t oblije pran Roody Roodboy, se yon cover m ap fè, m te gen dwa pran cover nenpòt, m te gen dwa pran cover yon mizik Wizkid, yon cover yon mizik Davido, nou te fè l jisteman pou lè li te fè buzz lan, pou Ayisyen pa di gade figi nèg sa yo monte la, y al chèche entèpretasyon Wizkid, y ap vin montre moun yon vèsyon. Kou nou pran yon atis ayisyen, ke nèg a pran chwa fè l paske l te nan menm gwoup avèk misye, bon nou wè ki pwoblèm sa dekoule. Bon, de tout fason, tout bagay fini, e nou byen kontan. E nou, bon, nou pral kite w ale la a tou, manager, paske nou genyen Ayumi Love la, nou konnen, n ap kite videyo an pou l ta va sòti, epi n ap genyen pou nou repran atis la ankò, n ap genyen pou nou repran w ankò pou pale de lòt pwojè atis lan. Wi, nou gen Ayumi Love la, videyo ap choute la trè pwochènman. Nou poko vle bay dat, paske sa k pase, m ka di w sa k pase a la tou, Faya se yon nèg ki tèlman pwodui. Ayumi Love la pral se yon EP ke misye ap fè ki gen 9 mizik ladan l. Men 9 mizik sa nou pran la, se paske m te di se mizik sa m pa vle yo al sou albòm misye an, paske nou te vle fè yon albòm ki purman entènasyonal. Lè yon moun ap tande l, ou ka pa menm konn se Fireboy pa nou an la, paske misye pa sonnen diferan. Men m te di misye gen de mizik ki yon ti jan pi lokal, nou bezwen kenbe pou kominote ayisyèn nan tou. Ann mete sa yo sou EP a, but misye pa t dakò avèk Ayumi Love la. Sa vle di ke mwen menm pèsonèlman, m oblije fè yon deal pèsonèl a misye pou m di misye se mizik sa m vle w lage tousuit aprè Rest in Peace lan. Ou konprann? Donk, nou antann nou sou li la, n ap fè videyo la, nou pral lage l la. Ou pral wè fim. Ou konprann? Ou pral wè fim. Ok, ok. Antouka, nou remèsye w, nou remèsye w manager Bertrand, pou travay lan, e nou byen kontan eksplikasyon sa, kounye a tout moun plizoumwen gen yon, yo byen enbi de sa k pase an. E n ap pran randevou pou next pwojè, aprè pwojè a lage. Konnen kay la se kay pa nou, nenpòt lè a fè n konnen si w gen bagay, pote l bay moun yo, e pa bliye, entèvyou sa pral sou YouTube, entèvyou sa pral sou paj radyo an, paj pa m, so moun yo ap gen tan pou yo gade l, sa k pa t live kounye a la, y ap gen tan pou yo regade l. Se yon plezi, mesye, ke nou te ban m envitasyon an. Okontrè la, nou pami medya ke mwen menm mwen di misye pou bay respè, paske nou fè bagay nou trè pwofesyonèl, ou konprann? E se pa tout ki tcheke nou ke nou aksepte, non, men mwen menm pèsonèlman, m te di medya sa, ok, jan ke nèg yo te abòde sitiyasyon, paske ou konnen ke yo te di nou, nou te prevwa yon entèvyou dimanch anwo, e ke yo te repòte l pou dimanch sa la, malgre ke gen lòt, kòmsi lòt chanèl ki te tcheke nou, men nou te di non, mesye sa yo la, m te renmen jan apwòch la te fèt, ou konprann, e ke nou trè pwofesyonèl, m trè kontan ke nou ba nou opòtinite sa a tou, e rete branche, Fireboy, ou konprann, Fireboy se pa rest in peace la sèlman l gen nan li menm, ou konprann, E nou gon slogan, nou di, tout byè cho chèche vè glase w. Ou konprann, paske nou pral mete, non, nou pral mete presizyon sou yo la, kounye a la, paske nou menm, nou pa fè mizik pou yo di nou men bèl atis, men pou y ap di w yon atis popilè li ye, w ap mache la, epi w pa met kòb nan pòch ou, e pa vizyon pa nou sa nou menm nan, ou konprann? Se entènasyonal la dwat. Ebyen ok, antouka, kay pa nou se kay pa w, ou konnen e konsa nou toujou fè l. E pòt la byen gran ouvè pou ou, Faya Boy, nou konnen se yon bèl atis ke nou wè k ap vini la, ki gen anpil avni, epi nou la pou n ankouraje tout sa ki bon. Non men pa gen pwoblèm mesye, kay la pou mwen, epi depi nou gon bagay tou n ap gen primè tou, eksklizivite, sa se bagay m pwomèt nou la live. Mèsi bokou. Gen eksklizivite a, ou konprann? Anfòm, anfòm. Pa gen pwoblèm. Alright. Antouka, se te, se te.